Bonjou, bonjou tout moun. Kòman nou ye? Bonjou, bonjou, nou anfòm? M pa vin fè live sa pou m fè zen, ni m pa vin fè live sa pou m jistifye m devan pèsòn. Men m wè kòman moun entènèt ye, so lè yo bezwen fini avè w, kijan yo itilize pou yo fini avè w, so. M pa vin fè live sa tou pou m pran pòz rizèz mwen, non. M vin fè live sa, so. M leve maten an la sou entènèt lan, so m wè yon sèl vakam, so e foto Widiana pibliye, videyo Widiana pibliye. M pa vin fè live lan pou m vin pran pòz rizèz mwen non. M vin fè live lan pou m montre nou kòman nou menm moun entènèt nou mechan. Maten an m wè yon moun voye yon link ban mwen, so lè m antre sou link lan, m tonbe sou paj Doudoune. M pa t konn moun ki te Doudoune nan, paske m pa konn siveye afè moun yo. M tonbe sou paj Doudoune, so sa se detwi moun li rele. Ou pran yon foto ki te pibliye deja depi sa gen nenpòt prèske 1 an depi telefòn mari m te pèdi nan tounaj lakay mwen. Telefòn Jean Lanois te pèdi. Jean Lanois pa yon moun ki renmen mete kòd sou telefòn li. Moun ki te pran telefòn nan se pwòp moun nan sen nou ankò. Moun nan pran yon pakèt foto m te genyen sou telefòn mari m. Li pran yo, li voye yo nan gwoup, li pibliye yo. Epi pandan gen pil zen sou nèt lan jounen jodi a, ou chwazi pran menm foto sa ou mete kòm background, ou fè 1 è de tan sou yon videyo ap pale. Anyen ou pap di, kot videyo poste nou, kot foto poste nou. Yon pakèt bagay ki te pase deja, ou chita ou fè moun yo kwè nan sa w ap di an, tèlman w ap esplike. Mande sa ki MVP m pa konnen, tande m tande y ap pale de bagay ki rele gwoup MVP a. Sèl gwoup ki sou telefòn mwen, gwoup feyton m ap jwe avèk gwoup staff timoun mwen yo. M pa sou okenn gwoup, m pa sou okenn gwoup k ap fè bagay tenten sou telefòn mwen. Pou valè gwoup telefòn mwen genyen, telefòn mwen satire. M pa ka mete gwoup tenten sou telefòn mwen. Ou pran menm foto sa yo, Doudoune, Doudoune, on jenn fouye. On jenn fouye Doudoune, ou pran menm vye foto sa yo ki te pibliye deja. Avèk telefòn Jean ki te pèdi, ou vin releve zye sou entènèt la avè l ankò. Doudoune, on jenn fouye, on jenn fouye, e ou konnen sa w fè an, ou konn sa w fè an. Ou chita w di moun yo, Widiana t al nan krèy. Alò, m se yon moun, m se yon moun fòl, menm si m ta nan madivin, menm si m ta al nan krèy pou m ta kite yon moun pran telefòn li pou l ap filme yon krèy pandan Widiana la. Non, nou pa serye. Ou pran yon vye foto, yon foto ki te la deja. Bagay sa te pran lari deja, foto sa yo te pibliye deja, wi m konsyan, men sou telefòn mari m yo te jwenn yo, nou te pale de sa, m te pale sou sa deja. Ou moute rezo, ou pran menm foto toutouni sa yo, Doudoune. Ou mete kòm background ou, Doudoune. Pibliye yo, ou di moun yo ke Widiana nan krèy. E kont mwen ansanm avèk Milova tou pa rive jiske la. So mwen menm ansanm avèk Milova gen kout frekan nou ansanm. Ou wè sa w fè an? Doudoune. Doudoune, sa w fè an? E rezo a nou mande m nou ka panse e YouTube k ap fè m viv non. E pa YouTube k ap fè m viv cheri. N ap chèche sa lontan m ap bay n rezo a. M ap ba w entènèt la tande. Bon dezole pou tout moun m t ap jwe nan feyton yo m ap kanpe. M ap kontinye une femme démoniaque. Dezole fanatik mwen yo dezole. M ap kontinye feyton an. Ou wè m te fè tounaj yè. Menm yon foto, menm yon foto m fè nan tounaj lan. Nou konnen bagay lan se yon bagay mistik li ye. Menm yon foto m fè nan tounaj lan. Yon foto kote Manmi Mona ap fè yon sèn. M fè yon foto m mete sou Instagram m di feyton an pap kraze paske yè m t ap fè tounaj. So ou pran video ou di Widiana al touye Milova, sesi sela ou pran ti foto ou fè video poz sou li. Rezo a nou tap mande map ban nou rezo a. Yes. Dezole fanatik mwen yo, y ap chèche sa lontan. E pa YouTube k ap fè m viv cheri. Kòb Une femme démoniaque lan menm peye m poko ka peye atis yo nan Une femme démoniaque paske kòb lan m poko janm ka jwenn li. Kòb lan poko janm disponib. So e pa YouTube k ap fè m viv. M ban nou rezo a. Dezole fanatik yo. So pou Une femme démoniaque yon bèl feyton li ye. Yo fè Kalezo pa kontinye ekri feyton an ankò. Yo di Kalezo a di a pwòp bouch li menm pwòp moun ki nan staff la. Pwòp moun k ap jwe nan feyton an ap ekri l pou yo di l kraze pwojè a nan men Widiana. Ebyen e pa Kalezo kraze pwojè a nan men Widiana. M ba nou, m ba nou rezo a. M ba nou rezo a. M kanpe Une femme démoniaque. Dezole guys, dezole, dezole fanatik fidèl mwen yo. Moun ki te renmen Une femme démoniaque yo, dezole. So, m kanpe feyton an. Tout moun t ap jwe nan feyton yo, m dezole kòm nou potko peye m, nou mèt kenbe kòm m te, tout pati m te jwe yo, m pa bezwen touche yo. Moun n ap ranplase m nan feyton yo, nou mèt peye yo kòb lan. So sorry guys. M pre, m pre, m bay rezo a. So, kòm, kòm m gen, m gen, m gen kèk, m gen kèk moun m siyen kontra avè yo pou m fè, pou m fè spot pou yo, m ap still fè spot pou yo. M ban nou rezo a. E pa rezo a nou te bezwen, m ban nou rezo a. Doudoun, m fè w kado views nou t ap jwenn yo, tande? M fè w kado yo. So, se sa w chwazi fè antanke yon jèn fi. So, bagay sa yo te pase deja, bagay sa te manje kè m deja. Se pwòp moun nan sen m. E pwòp moun nan sen m. So, e dezole moun k ap rele m nan, m poko ka pran apèl nou an paske m ap fè yon live. Se lakay mwen moun nan te vini, li te pran telefòn nan. Li pran telefòn nan, jan pa yon moun ki renmen met kòd sou telefòn li. So, mèsi Doudoun. Mèsi pou sa w fè an, mèsi anpil. E rezo w t ap mande m ba w rezo a. M ba w rezo an cheri. Mèsi anpil. Mèsi anpil pou sa w fè an, paske w konn sa w fè an, w konn poukisa w fè l. E pou te ka denigre m. M pa bay rezo an pou pèsonn. M pa bay rezo an pou pèsonn, pou moun ki kòmanse ap pale tenten yo, m pa bay rezo an pou pèsonn. Men Doudoun mèsi. So, m ap moutre nou, e pa lajan YouTube k ap fè m viv, non. E pa lajan YouTube k ap fè m viv, cheri. Si e te lajan YouTube ki t ap fè m viv, ebyen, m t ap mouri. M t ap mouri si e lajan YouTube ki t ap fè m viv. Kòm nou ka panse lajan YouTube ki t ap fè m viv, m kanpe pwojè a. M kanpe pwojè a, so, m kanpe karyè m pou kounya. Mèsi Doudoun. Kiyès moun sa?